ap ede nou konprann sans nesans. Nous avons une mission prophétique nan monn sa a kote n ap viv la, e sesi depi jou nou te batize. E pou moun ki pa batize, ki pa kretyen, depi jou nou te fèt, Bondye mete nou pou nou tounen moun k ap gide frè nou yo ak sè nou yo. Le Concile Vatican II a dit, Le Christ, éternel prophète, continue d'annoncer le règne de Dieu sur la terre, non seulement en se prévalant de la hiérarchie des prêtres et des évêques qui ont l'obligation de prêcher, non seulement eux, mais aussi les laïcs qui, par leur baptême, ont reçu la grâce de la foi et de la parole. Nou chak ki la, depi nou batize, nou gen misyon kankou Jan Batis pou nou anonse Kris la. Se misyon nou, se travay nou, anonse l kèlkeswa kote nou ye a. Se sa, yon maryaj ki sen, se yon Jan Batis nan fwaye a. Yon avoka ki fè travay li byen, se yon Jan Batis. Yon pwofesyonèl ki sen, se yon Jan Batis. Yon medsen ki sen, sa vle di k ap fè travay li avèk tout konsyans pwofesyonèl la, se yon Jan Batis. Yon anplwaye Leta, yon minis ki sen, yon senatè, yon depite, yon majistra, yon kazèk, yon prèt, kèlkeswa kote w ye a, sa w ap fè a, depi w fè l sen, ou se yon Jan Batis. Une femme sainte, se yon Jan Batis. Ils sont tous, nous sommes tous des Jean-Baptiste. Paske nou chak e nou tout, Bondye chwazi nou, Bondye mete n apa pou nou pwoklame wayòm li an, li tou pre rive. E sa n ap fè l non sèlman nan pawòl n ap di, men nan ti jès renmen, nan ti jès jistis n ap poze. Afè kouran an bay pwoblèm anpil. Men yo pa konnen lè mwen menm mwen reflechi l. Depi nou tande m di nou yon bagay, m gentan fin fè l deja, m tou di nou sa klè. Sa vle di m pa gen anyen m ap di nan bouch mwen ke mwen menm m pa metrize l ak ekip mwen. Depi nou wè m kominike sou li, gen anpil pwoblèm li bay men m gentan konnen l rezoud. Lèziwa ki se yon komin limitwòf, menm jan Wanament se yon komin limitwòf nan depatman Nòdès, Lèziwa se dènyè komin ki gen nan depatman Grandans. Fen jiyè a, Lèziwa ap gen kouran 24 sou 24. Kay tout moun. Sa vle di nou pap, nou menm lè n di yon bagay, nou mezire sa n di. Kòm yon chèf deta ou pa ka pale anlè. Fò w mezire sa w di e sa w di a fò w konnen ke w ka fè l. Basen Pòtoprens lan, pou kont li ki gen prèske yon dizèn oubyen yon douzèn komin. Nou pale de Monwi, Akayè, Kabarè, Site Solèy, Taba, Kwadèboukè, Dèlma, Petyonvil, Kenskòf, Pòtoprens, Kafou, Leyogàn. Tout komin sa yo, mwen sot di nou la talè a, yo menm se yo ki konsome 80 pousan kouran peyi a. Nou ap travay aktyèlman pou nou repare tout sistèm entèkoneksyon komin sa yo. Nou ap travay pou ke moun ki nan sektè prive yo, moun ki te konn pwodui kouran prive yo, a yo tout ansanm yo te konn pwodui 92 megawat. Jodi a m egzije yo pwodui 200 megawat. Sof! Nou pa ni nan dizèl la, nou pa ni nan mazout la. Ou pa ka pwodui kouran pou vle konpetitif, sa vle di pou ka fè konpetisyon ak lòt nasyon. Paske kouran an pa bliye se li ki baz devlopman an. Ou pap gen endistri nan peyi w si w pa gen kouran non. Menm jan ak wout. Men lè pri gaz la konsa, on moman pri a monte, on moman l desann. Sa vle di pri kouran pa ka ap monte desann. Fò pri kouran stab. Se pou sa kounye a nou deside gen 5 fason ou pral pwodui kouran nan peyi a, sou administrasyon pa m nan. Se swa w pwodui l avèk gaz natirèl, sa vle di se yon gaz ou jwenn anba lanmè, oubyen anba tè. Gaz sa a li menm pri l ou ka mete l fiks sou 20 an. Oubyen w pwodui l avèk solèy, oubyen w pwodui l ak van, oubyen w pwodui l ak dlo, oubyen w pwodui l ak byomas. Byomas la se fatra. Nou sot fè 22 mwa nou pa ka fè yon eleksyon. Nou pa wè kòman nou lèd konsa. Mwen menm mwen wont. Mwen wont se pou sa m di jodi a, eleksyon endirèk yo m ap anonse l la o Twou di Nò, m ap fè yo paske m la pou m respekte lalwa. E tout lòt eleksyon ki gen pou fèt, depi palman an pa travay sou pwoblèm konstitisyon, se yo ki konnen. Mwen tout eleksyon ki pou fèt, m ap fè tout nèt. M pa gon eleksyon m p ap fè. Paske nou ban m pouvwa, nou ban m pouvwa pou m respekte lalwa. E m ap respekte lalwa, m ap respekte lalwa, tout sa manman lwa peyi a di, konstitisyon an, jiskaske palman an, senkantyèm lejislati a, avèk jan m te pale dè zeta jenero sektoryèl de la nasyon, tout pèp la met tèt yo ansanm pou yo wè ke gen pwoblèm nan konstitisyon yo, mwen menm m la pou m respekte konstitisyon an. Sa vle di, eleksyon endirèk yo, nou pral travay depi tout kazèk, tout azèk, tout delege vil fin enstale pou n fè yo. Moun Otwou, kounye a ban m pale ak nou pou vil mwen an. M fin pale ak pou peyi a. Kote sant de lwazi jèn yo? Kote l? Otwoudinò gen kouran 24 sou 24. Se yon bèl bagay, pa vre? Kote dlo ki nan wobinè chak moun lakay yo 24 sou 24? Ravin Chal se yon rivyè sèch li ye, pa vre? Sa vle di se yon ravin. Lè pa gen lapli, li pa gen dlo. Depi w tande lapli a, di men ni. Tout moun ki ret nan site yo inonde. Sa vle di, tretman ravin yo pa janm fèt. Ann pale de ri nan Otwoudinò. Kòman n ta ka konprann yon prezidan nou vin vote, epi pou gen yon ri nan Otwoudinò k an tè? Mwen bay enstriksyon deja pou travo piblik vin rankontre avèk majistra a pou tout relve topografik, menm si gon ti koridò, se pou relve l fèt. Mwen di nou, m pa t ap kite Twou di Nò san m pa t pale ak nou. Men, m pwale, men m ap di nou chak ki la a, pa kite pèsonn k ap chofe tèt nou. Sou afè salè minimòm nan, nou mete sou pye Konsèy Siperyè Salè a. Mwen menm, mwen gen rapò ke y ap travay vit pou regle pwoblèm salè minimòm nan. Paske jan m di nou, mwen la pou m respekte lalwa. Se pa mwen k la pou m monte salè ni premye minis. Se Konsèy Siperyè Salè a. Mwen di nou, kenbe kalm nou pou ke Konsèy Siperyè Salè a mete rezilta deyò pou nou menm, jan m te di l la, ouvriye yo, menm jan avèk patwon yo, pou nou ka jwenn satisfaksyon pa nou. Nou pa ka. Prezidan, jodi a se yon plèzi pou mwen antanke majistra kominal pou m la ke nan desantralizasyon ke mwen menm kòm ansyen delege de vil, kòm mwen menm ansyen manm AD, jodi a ak ou kòm prezidan, m santi desantralizasyon an kòmanse. Mwen menm kòm majistra kominal, pou m fè yon paspò prezidan, m oblije ale nan ministè de lenteryè pou m al chache lèt pou m pote ale. Nou espere prezidan, karavàn chanjman an ap vini nan Nòdès, espesyalman Twoudinò. Poukwa pa pou m pa di kòmanse, paske si jodi a ke moun nan Twoudinò pral fè paspò, pral fè lisans, pral fè ekstrè dachiv, yo pa bezwen tcheke yon senatè, yo pa bezwen tcheke yon depite nan Pòtoprens. La. Mwen pale ak nou nan kanpay la, nou mete m prezidan. Se pwomès mwen te fè. Jodi an fò m kontinye kanpay reyalizasyon m nan. Se pa moun ki pou di sa m ap fè pou mwen, se mwen ki pou di nou sa m ap fè nan peyi a. Paske m kòmanse fè anpil bagay e m di tout moun sa. Ayiti ke nou te konnen an, nou mèt kòmanse bliye l. Apre 5 an, m ap kite yon lòt pou nou. Paske m detèmine e m gen yon ekip ki bò kote m tou m konnen ki sou sa. Leta, m ap mennen l nan sèvis nasyon an. Menm jan m fè jodi a nan Otwoudinò, avèk sant de resepsyon e de livrezon de pyès didantite. Jodi a, nan peyi Dayiti, sa fè nevyèm kote, lè w bezwen fè yon paspò, yon ekstrè achiv, yon kat idantifikasyon nasyonal, CIN, lè w bezwen renouvle lisans ou, ou pa bezwen ale ni Pòtoprens, ni Okap Ayisyen. Sa fè 9 kote, Otwoudinò, se lakay mwen. Men jan m preche l pa legzanp nan karavàn nan, se pa sant Otwoudinò a m te ouvè anvan, m se prezidan tout peyi a. E m mande moun Otwou, moun lakay anm k ap tande m la, fò nou konnen ke pouvwa a se lakay nou l soti. Fò nou pran pasyans paske bagay la grav anpil.